Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo a. Jan ke m toujou di l, se toujou yon plezi pou mwen pou m vin pataje dè enfòmasyon trè enteresan e trè enpòtan ke ou dwe konnen. Nan videyo jodi a, nou vin pataje avèk ou top 8 edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Deja, si w apresye ide a, pa neglije bay videyo a yon like, abòne ak chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa rate dènye videyo n ap poste sou chanèl la. Mèsi a ou menm ki abòne deja, ou menm ki pako fè sa, fè l kounyè a, se sèl fason ou kapab ede nou ak travay pozitif ke n ap fè a. Enstale w byen pou w al dekouvri avèk nou top 8 edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Nou pa p ajoute anyen ankò, ann kòmanse. Sendomeng se uityèm peyi ki genyen edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Edifis lan rele Torre Anacaona 27. Li sitiye l nan kapital Santo Domingo. Li se edifis ki pi wo Sendomeng. Li gen yon wotè 171 mèt. Yo te kòmanse konstwi l an 2011. Yo finalize l an 2017. Yo te pran 6 an pou yo te konstwi l. Li genyen 41 etaj. Li mezire 64 mil mèt kare. Torre Anacaona 27 koute anviwon 110 milyon dola. Kolonbi se setyèm peyi ki genyen edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Edifis lan rele BD Bacatá ou Bogota Downtown. Li sitiye l nan sant kapital Kolonbi. Li mezire 216 mèt. Li genyen 67 etaj. Yo te kòmanse konstwi l an 2011. Yo te finalize l an 2020. Yo te pran 9 an pou yo te konstwi l. Bogota Downtown koute anviwon 140 milyon dola. Sizyèm pozisyon, Venezuela. Edifis ki pi wo nan peyi Venezuela, li rele Parque Central. Li sitiye l nan kapital Venezuela. Li mezire 225 mèt. Yo te kòmanse konstwi l nan lane 1970. Yo te finalize l an 1983. Yo te pran 13 an pou yo te konstwi l. Li genyen 64 etaj, 26 asansè. De 1983 a 2013, se te Venezuela ki te genyen edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Senkyèm pozisyon, Arjantin. Edifis ki pi wo nan peyi Arjantin nan, li rele Torre Alvear. Li sitiye nan Puerto Madero, nan kapital Bwenozè. Li mezire 239 mèt. Li genyen 134 apatman. Li gen 54 etaj. Yo te kòmanse konstwi l an 2012. Yo te finalize l an 2018. Li genyen 21 asansè. Pou yo te konstwi edifis lan, pwopriyetè la te depanse anviwon 130 milyon dola. Katriyèm pozisyon, Le Mexique. Aktyèlman, Meksik genyen 31 edifis ke otè yo siperyè a 150 mèt. Edifis ki pi wo nan peyi Meksik lan, li rele Torre Coy. Li sitiye nan kapital Meksiko, nan zòn metwopolitèn Monterrey. Li mezire 279,5 mèt. Li genyen 67 etaj, 20 asansè. Yo te kòmanse konstwi l an avril 2012. Yo te finalize l an 2017. Yo te pran 5 an pou yo te konstwi l. Pwopriyetè la te depanse 200 milyon dola. Twazyèm pozisyon, Le Brésil. Edifis ki pi wo nan peyi Brezil la, li rele Yacht House Residence, Torre Uno y Dos. Li sitiye nan yon vil ki rele Balneário Camboriú, Santa Catarina. Ekskize m si pòtigè a mal pwononse. Li mezire 281 mèt, 81 etaj. Yo te kòmanse konstwi l an 2017. Y ap inogire l an 2020. Se youn nan rezon ki koz nou pa jwenn ki kantite lajan yo konstwi l e kantite asansè li genyen. Jiska mentnan li poko fini. Li an plèn konstriksyon. Dezyèm pozisyon, Panama. Edifis ki pi wo nan peyi Panama, li rele Trump Ocean Club International Hotel and Tower. Li sitiye nan Punto Pacífico, Panama. Li mezire 284 mèt de wotè, 70 etaj, 37 asansè. Yo te kòmanse konstwi l an 2017. Yo te finalize l an 2011. Yo te pran 4 an pou yo te konstwi l. Pou konstwi edifis lan, pwopriyetè la te depanse 4 milyon dola. Panama se youn nan peyi ki pi bèl an Amerik Latin. Gen anpil moun ki rele l Dubai an Amerik Latin. Premye pozisyon, Le Chili. Edifis ki pi wo nan peyi Chili a, li rele Gran Torre Santiago. Li se edifis ki pi wo nan tout Amerik Latin nan. Li mezire 300 mèt. Li genyen 62 etaj, li genyen 24 asansè. Yo te kòmanse konstwi l an 2006, yo te finalize l an 2014. Yo te pran 8 an pou yo te konstwi l. Pou yo te konstwi edifis la, pwopriyetè la te depanse 500 milyon dola. Mèsi a ou menm ki gade videyo sa jiska lafen, se tout sa nou te pote pou ou de 8 edifis ki pi wo nan Amerik Latin nan. Sa moutre m ke ou se yon fanatik espesyal pou chanèl la. Pa bliye lè w fin gade videyo a, kite yon kòmantè pou di kisa w panse de videyo a. Mèsi ak tout nouvo abòne m yo, tout ansyen abòne m yo. Se nou menm ki ban mwen fòs pou m kapab travay. Mwen renmen nou e m ap kontinye renmen nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, se sèl fason ou kapab ede nou ak travay ke n ap fè a. Pa bliye pataje videyo avèk fanmi w, avèk zanmi w, like videyo an, abòne avèk chanèl la, se sèl fason ou kapab ede nou ak travay pozitif ke n ap fè a. Babay tout moun, m ale, n ap rejwenn mwen ankò sou menm chanèl la pou yon lòt videyo. Tchaw!